Ou konnen dans sa deja, pa vre? E m gen sètitid ou danse l deja. Dayè, se pa ou menm sèl. Se tout moun ki danse dans sa depi lè mizik lan soti. Gras a dans sa, Salento ki kreye epi chante mizik lan vin tounen yon fenomèn pou tout mond lan. Li rantre nan prizon pou yon bagay trè grav. Nan videyo sa, nou pwal eksplike w pouki Salento nan prizon. Pa bliye abòne avèk chanèl Sekrè Mond lan e kite yon like, konsa w ap ankouraje nou pote plis sekrè ki gen nan mond lan pou ou. Men avan nou eksplike w poukisa Salento antre nan prizon, nou pral fè yon ti pale ak ou de kiyès li ye. Bon non Salento se Ricky Lamar Hawk e li fèt Atlanta, nan Jòji, Ozetazini, nan dat 22 janvye 1998. Manman l t ap travay nan yon gwo magazen e papa l te gwo kòmèsan. Salento se sèl pitit manman l ak papa l. Li te leve ansanm avèk grann li, manman l e matant li, apre ke manman l ak papa l te divòse. Nou pa vrèman konnen anpil bagay de anfans li. Men nou konnen ke li te lekòl nan Rhoden High School de Stone Mountain nan Jòji e li pa t tèmine ansanm avèk etid la. Nan sa ki gen pou wè ak zafè gou mizikal, li deklare ke li te enfliyanse pa Usher, Future, Justin Bieber, Linkin Park e menm Gorillaz. Se nan lane 2015 ke tout moun pral konnen li gras ansanm avèk mizik Watch Me Whip Nene ke li te pwodui ansanm avèk Boloda Producer. Videyo an te pibliye nan dat 25 jen 2015 e nan videyo sa atis lan danse whip avèk Nene. Nan yon semèn sèlman videyo mizik lan gentan bat tout rekò vizyalizasyon sou YouTube. Li gentan ak 2 500 000 vizyalizasyon. Mizik sa fè pati yonn nan 10 mizik yo plis gade nan ane 2015 lan. Mizik sa ak dans lan te tounen yon vrè fenomèn mondyal. E tout moun sou tout rezo sosyo t ap danse l. Plis ke 1 milyon egzanplè nan chante sa vann Ozetazini. E chante sa fè pami top 10 mizik ki vann plis sou platfòm iTunes nan. E mizik lan te arive sètifye 10 dò, 10 platin, 10 ajan. Avèk mizik sa, li pran MTV Awards, Mizik Ete avèk anpil lòt tit ankò. Pandan dans lan te kontinye ap fè ravaj sou rezo sosyo yo, rapè Salento te siyen an avril 2015 avèk labèl Capitol Records e soti 4 albòm. E pou fini nan ane sa a, Salento te nan lis 8 jèn afwo-ameriken plis enfliyan nan lane 2015 lan. 15 oktòb 2015, Salento te vin fè dezyèm hit li avèk mizik All About You. Mizik sa te fè anpil siksè sou SoundCloud e aprè li te vin fè anpil kolaborasyon. Men, yon ti kal tan aprè tout siksè sa yo, Ricky Lamore Hawk ke nou konnen sou non Salento, te vin mele avèk anpil dosye lajistis. Premye fevriye 2021, rapè ameriken an ki gen 23 zan te arete pa polis Atlanta paske li te mele nan yon istwa asasina. Yo te akize l ke l touye kouzen li nan jou ki te 21 janvye 2021 an. Nan moman n ap pale a, rapè a nan yon prizon lokal jiskaske l ap tann ankèt la fini. Selon otorite yo, yo pa dakò okenn libète sou kosyon pou atis la. Men, kisa k te pase? Dapre anpil sous, nan dat ki te 21 janvye 2021 an, nan 3 zè 30 nan maten, gen kèk vwazen ki te rele lapolis lè yo te tande kèk kout zam sou katye a. Lè yo te rive sou lye krim lan, yo te remake yon gason ki pran plizyè bal kouche atè a, e li te gentan mouri. Lapolis te konstate ke l te pran 8 bal, e nan yo gen 2 ki te fatal. Li te pran plizyè bal nan pwatrin li, youn nan tèt li. Pou ankèt la, nou pa ka bay plis enfo. Men sèl sa yo devwale nou se ke te gen kamera alantou ki te filme aksyon an e te gen plizyè machin k ap kite lye a avèk anpil vitès. E se videyo sa yo ki pèmèt yo remonte jiska rapè an. Jiskaprezan, lapolis pa di poukisa ojis yo arete rapè a. Men, pa gen lafimen san dife. Faninto se yon rapè ki toujou gen pwoblèm avèk lajistis. An septanm 2020, yo te akize l paske l te tire sou 2 moun. Yon mwa aprè, yo te arete l nan machin li pou eksè vitès. Nan dat 29 out 2020, rapè a te rantre lakay yon fanmi e menase yo avèk yon rach. Se 2 moun ki te la ki pran kontwòl sitiyasyon epi retire rach la nan men l. Men zanmi l yo te gentan vini e di l ke se pa t kay sa li t ap chèche a, e li ak zanmi l yo te kouri avan lapolis te rive. Men, yo te arete l kanmenm. Yo te mete l nan gadavi e li te peye 105 000 dola ameriken pou yo te ka libere l. E li te riske pran 6 an prizon. Se pou n ka di w ke Salanto te toujou konn gen pwoblèm ak lajistis. Mèsi paske ou t ap gade videyo sa. N ap ba w randevou pou yon lòt videyo e pa bliye abòne ak chanèl lan pou w ka genyen plis videyo. Mèsi.